Bonjou oubyen bonswa tout moun, se Football Total. Jodi an nou vini avèk yon nouvo videyo, men kisa ki rive Adriano? Nou kòmanse tousuit avèk Adriano. An 2000, jèn brezilyen an t ap jwe nan Flamengo e li t ap briye nan peyi li. Aprè yon sezon pwofesyonèl, li kite Flamengo pou l al an Ewòp, nan ekip Inter de Milan. Inter te wè jèn brezilyen an potko byen adapte. Yo vin voye l an prè nan ekip Fiorentina. Aprè yon lòt prè nan ekip Parme nan, jiskan janvye 2004. Se nan ekip Parme nan Adriano pral eksploze. Avèk 26 gòl nan 45 match, jèn brezilyen an t ap briye. Inter te vin deside fè Adriano tounen. Koz Ronaldo, brezilyen an te al nan Real. Aprè yon sezon nan ekip Inter a, li make 16 gòl nan chanpyona a e 10 gòl nan Lig dè Chanpyon an. Men, papa l te vin desede fen 2004, aprè kèk pwoblèm kadyak. Depi jou sa, Adriano vin chanje konplètman. Adriano te kontinye ap jwe, ap fè gòl, men depresyon te vin atake l. Li te vin lage kò l nan alkòl, epi l te konn al souvan nan fèt. Sezon 2005-2006 lan te konplike pou Adriano. Lòt sezon an te pi mal toujou. Li te vin gen gwo pwoblèm avèk alkòl, epi l t ap pran anpil pwa. Aprè tout konplikasyon sa yo, li te vin kite Inter an 2009 pou l al nan ekip Flamengo a o Brezil, e li te make 23 gòl an 37 match. Poutèt rezon sa, li te vin retante chans li an Ewòp, nan ekip AS Roma a. Men se te yon gwo erè. Finalman, se pa defans yo ki te arive stope Adriano, men alkòl avèk depresyon. Videyo a kanpe la, si nou te renmen l like li, pataje l, abone a chèn nou an silvouplè.